Salut mes amours, byenvini sou chanèl Beristiane Petit Frère lan, se Beristiane Petit Frère ki antre lakay nou jodi a ak yon lòt videyo. Avan m kòmanse videyo sa, mwen di mèsi ak tout nouvo abòne yo e byenvini sou chanèl Beristiane Petit Frère lan. Pa bliye pou nou gade videyo yo alawonnbadè, toujou kòmante, kite kòmantè w selon videyo a, pataje videyo a pou nou, envite fanmi w, envite zanmi w vin abòne ak chanèl Beristiane Petit Frère lan, nou pa pou regrèt. Mèsi ak tout ansyen abòne yo ki toujou rete fidèl sou chanèl Beristiane Petit Frère lan sann pa dekonekte, nou toujou kenbe, kenbe fèm. Pa neglije tou, toujou gade videyo yo alawonnbadè, envite fanmi nou, envite zanmi nou vin abòne ak chanèl Beristiane Petit Frère lan, nou pap regrèt ok. Avan m kontinye ansanm avèk videyo sa, nou gen grand sè nou ki se Magda Maslin kap fete anivèsè l jodi a, samdi 11 septanm. Magda Maslin, mwen swete tout bon bagay yo pou ou, mwen swete ke fè siksè, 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 ok? Ok Magda Maslin, enjoy ou jodi a, jou sa se jou pa w li ye, fete, degaje w, fè tout sa w dwe fè pandan jounen sa, ok? Se yon jou ki prale, jou sa li ale e lòt ane kap vini se yon lòt jou ki ap vini. Kidonk, enjoy ou, Magda Maslin, love you! Se yon grand sè ke m renmen anpil, anpil. Ok, pou n kontinye ansanm avèk videyo a, nou nan 7 jou kote n ap li Bib la, n ap li Pwovèb pandan 7 jou. Yè te dezyèm jou nou e jodi a nou pral kòmanse pou twazyèm jou nou. N ap kontinye ansanm avèk Pwovèb chapit 24. Mwen espere ke videyo sa a pa twò long paske mwen wè Pwovèb chapit 24 la, li pa long, ok. Li pa long. Ann kontinye. N ap kontinye, nou p ap fè anpil pale anpil pou videyo a ka pa long. Paske lè videyo a yon ti jan long, lè w rive nan wout ou ka dekouraje, ou pa fin gade l. Men lè l kout la, ou kapab gade l nèt al kole. Men nou toujou ankouraje w pou gade tout videyo paske nan fen videyo pafwa konn gen sipriz. Konn gen sipriz. Men si w pa gade tout videyo a, lè w rive nan fen an, kòman w ap fè wè si gen yon sipriz a si pa gen sipriz an? Gade tout videyo a alawonn badè. Ok guys, n ap kontinye. Pwovèb chapit 24. Pa anvye sò mechan yo, pa chache fè zanmi ak yo. Yon sèl bagay ki nan tèt yo se mechanste, yon sèl pawòl ki nan bouch yo se fè moun mal. Gen de zanmi w pa sipoze fè yo. Gen de zanmi depi sou pale yo ou gentan wè yo pa nan bay yo pa nan bay moun bon konsèy. Gen de zanmi depi sou pale yo ou gentan wè se yon mechan yo ye, yo pa kè, yo prè pou yo fè tout bagay. Yo prè pou yo fè yon fanmi yo mal, pou yo touye yon pou yo touye yon fanmi yo, pou yo touye yon zanmi yo. Ok guys, nou pa sipoze fè zanmi avèk jan de moun sa yo. Bon konprann ap fè kay ou kanpe. Bon konesans ap fè l kanpe fèm. Kote ki gen konesans, pyès kay yo plen ak bon bagay ki koute chè. M panse se an kreyòl m ap li, n ap konprann ok. N ap konprann. Mwen swete pou Bondye mete bon sans nou sou nou pou nou konprann pwovèb, kisa pwovèb di, e pou nou kenbe yon ti bagay nan tèt nou tou, menm jan pandan m ap li l la mwen menm gen de bagay m ap kenbe nan mwen menm ok. Pito ou gen bon konprann pase ou gen fòs. Wi, moun ki gen konesans vo plis pase moun ki gran nèg. Paske se pou ou ranje plan ou anvan ou antre nan batay. Plis ou gen moun k ap ba ou konsèy, plis ou gen chans pou ou genyen batay la. Lè ou gen yon zanmi, ou gen yon fanmi k ap ba w bon konsèy, konsèy ki rele konsèy, tout rèv ou ap reyalize, ou p ap gache yo. Paske avèk bon konsèy, n ap rive lwen. Ok. Pawòl moun konprann twò wo pou moun konprann. Yo pa gen anyen pou yo di kote koze serye ap pale. Ha, mwen fè eksperyans ansanm avèk vèsè sa a deja, ki se nan vèsè 7 la, Pwovèb chapit 24, vèsè 7 la, mwen fè eksperyans ansanm avèk li deja. Gen de kote w kanpe ansanm avèk yon zanmi, w ap pale pawòl serye, W ap pale pawòl serye, li menm li rantre. Ki sa l fè? Li jis lage yon blag. Sa vle di kote bagay serye ap pale, li pa ka kanpe la. Li gate l. Li gate l. Depi w wè moun sa, w ap pale yon bagay serye, li vin kanpe kote w, epitou se nan yon lòt bagay li gentan vire, moun sa ou pa menm bezwen pale ansanm avèk li menm. Ou mèt jis ba l yon distans, ok. Lè yon moun tout tan ap kalkile jan pou l fè sa ki mal, y ap rele l malveyan. Tout sa moun konprann gen lide fè, se fè sa ki mal. Konsa tou, moun pa vle wè moun k ap plede pase moun nan betiz. M espere ke nou konprann. Si jou malè, ou pa gen kouraj pou kenbe, ou pa t janm gen fòs vre. Egzakteman. Se lè w malad, ou malad, ou kouche, ou wè w byen mal, ou al ka doktè, ou konn al ka doktè, doktè di w konsa yo pa wè anyen pou ou, yo pa wè sesi pou ou, ebyen kisa pou w fè lè konsa? Ou kouche sou kabann ou, ou priye Bondye, ou rele Bondye, fò w gen kè pou sipòte. Si w pa gen kè pou sipòte, ou gen dwa di se dyab k ap manje w, kounye a la ou pral leve, ou pral ale kay gangan, ou pral fè sesi, ou pral fè sela, ou pral limen ti bout balèn, ou pral depoze 50 cent, 50 cent, jan nou konnen li ye Ayiti a, ok. Delivre moun y ap trennen pou y al touye, sove moun y ap bourade pou y al egzekite. Si ou pran pòz ou pa t konn sa, chonje Bondye. Li menm k ap jije sa ki nan kè moun, l ap wè sa. Li menm k ap veye tout sa w ap fè, l ap konn sa. L ap fè tout moun peye pou sa yo fè. Pitit mwen, bwè siwo myèl, sa pa bon pou ou, menm jan siwo myèl k ap koule soti nan gato myèl dous nan bouch ou. Se konsa konesans ak bon konprann bon pou nanm ou. Si ou genyen yo, w a fè chemen ou nan lavi. Sa w ap tann lan, lavalas p ap ka pote l ale. Wè l, li di, sa w ap tann nan, lavalas p ap pote l ale. Men nou menm nou te konnen, nou toujou di tout sa Bondye sere pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Ok? Nou te mèt trennen, nou, kòman yo di, nou kilbite, nou sote, ponpe depi lavalas. Depi se Bondye k sere l pou ou, lavalas li menm, li pa ka pote l ale. Se sa. Pa janm fè plan tankou mechan yo pou chache fofile kò ou anndan kay moun k ap mache dwat. Pa chache devalize kote l rete a. Paske, moun k ap mache dwat yo te mèt tonbe sèt fwa. Pa pè, y ap toujou leve ankò. Men, nan mechanste yo, mechan yo ap tonbe, yo p ap ka leve ankò. Menm jan tou gen, m konn tande gen yon pwovèb ki di konsa, fò m gen sèt so. Fò m gen sèt so, te mèt tonbe sou tonbe, sou setyèm so a, l ap leve kanmenm. L ap leve kanmenm, li p ap rete atè nèt. Pa prese fè kè ou kontan lè malè rive lènmi ou. Pa ri nan malè moun. Pa ri nan malè moun. Pa kontan lè on malè rive yon moun. Se frè w, se sè w, piga w kontan. Pa ri nan malè moun. Pa kouri fè fèt lè li bite. Senyè a ap wè sa, sa p ap fè l plezi. Li ka rive pa pini l poutèt sa. Pa kite moun k ap fè sa ki mal fè ou pèdi tèt ou. Pa anvye sò mechan yo, paske mechan yo pral lwen. Lavi yo tankou yon lanp k ap mouri. Pitit mwen, gen krentif pou Senyè a. Respekte wa a. Ou pa gen anyen pou w wè ak moun k ap kenbe tèt ak yo. Moun sa yo ap rete konsa. Malè ap tonbe sou yo. Ou pa janm konnen ki kalite malè Senyè a osinon wa a ka fè l rive sou ou. Lòt pawòl moun bon konprann. Men lòt pawòl moun ki gen bon konprann yo te di ankò, Sa pa bon pou yon jij gade sou figi moun lè l ap rann jijman. Lè yon jij di yon moun ki fè sa ki mal, se ou ki gen rezon, jij sa a, tout moun gen pou madichonnen l, y ap rayi l toupatou sou latè. Se pa manti vre non, pwovèb di l. Men jij ki pini moun ki antò a va gen kè kontan, Bondye va beni l. Tout zafè l va mache byen. Lè ou bay yon bon repons, ou aji tankou yon bon zanmi. Regle tout zafè ou, mete jaden ou anfòm. Apre sa, ou mèt tabli. Pa leve pale sou do frè parèy ou san rezon. Pa bay manti sou li. Pa janm di, Li fè m. M ap fè l tou. M ap fè l peye sa li fè a. Mwen pase bò jaden yon nonm parese, bò jaden rezen yon moun ki san konprann. Pikan te fin pran jaden an nèt. Move zèb t ap pouse toupatou. Lantouray jaden yo te fin tonbe. Lè mwen wè sa, mwen kalkile, mwen gade, mwen gade, sa ban m yon leson. Dòmi, kabicha, kouche sou do, kwaze men ou dèyè tèt ou, se bon. W ap rete konsa, w ap wè ou pòv. Ya. W ap rete konsa, w ap wè ou pòv. Mizè ap tonbe sou ou tankou yon ansasen san ou pa atann. Se la nou kanpe ansanm avèk Pwovèb 24 pou jodi a. Se te zanmi pa nou Berisiane Petit Frère ki te ansanm avèk nou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye mete bon bon sans nou sou nou pou nou byen konprann pwovèb yo epi pou Bondye fè nou kenbe enpe nan tèt nou, ok, pou li pote yon bon leson lakay nou. Se te zanmi pa nou Berisiane Petit Frère ki te ansanm avèk nou nan videyo sa. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchao!